Yo di w retire kilòt sou w ap bagay. E konsa yo. Oh! Poko, cheri. Sa m wè la a? E sa m wè la mwen m bezwen konnen sa sa ye. Sa w vin fè la nèg sa ou menm? Sa w vin fè la ou menm ak fanm sa la, sansal. Ou kwè te di w pa t ap twonpe m? M tande w ap di li poko, li poko, li poko. Wè, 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 ou pa bezwen fè tande. Kou m rive lakay la, m ap pete yon je w. Fanm ou p ap twonpe m nan? M ap pete yon je w tande lè m rive lakay la. Ann ale. Papi. Baby. M renmen w anpil wi. Ou renmen m anpil? Wi, m tèlman renmen w, m pa vle pou w twonpe m. M p ap twonpe w wi. Malgre relasyon de nos jours yo baze sou twonpri. Men pa nou an pa ta sipoze konsa. Si w renmen m, m renmen w, m pa wè poukisa pou al twonpe m non. Non men se sa m te pral di w, relasyon baze sou twonpri se vre de nos jours, men mwen menm e m panse relasyon pa nou an se yon egzanp. Alò m pa konn pou ou, m pa konn pou ou. Bon pou mwen li pi bon toujou paske mwen m se fanm. Men mwen menm sensèman, sensèman, sensèman se sèl ou m genyen. Yo toujou di gason vagabon depi gason wè jip li danse. Mwen sensèman m pa nan lòt moun e m pa kwè pi devan sa ap fèt tou. Si yon jou m pa kapab avè w oubyen ou pa kapab avè m, vo mye nou fè yon kraze kite sa olye pou nou ap twonpe youn lòt. M dakò avè w bebe de sa w di a. Paske m pa ta renmen pou m jwenn ou k ap twonpe m epi kòmsi pou relasyon an kraze paske w te twonpe m osinon paske te yon bagay te pase. Non mon amour, m p ap jwenn sa. Ti kè m piti bebe. Sa rad mwen gen la, kounya m ap ranje rad mwen bò lari a la. Non men cheri, m pa ka ranje rad mari m, e pa mari m ou ye sa fè si m ranje rad ou. Non sa rad ou pa gen anyen cheri, m jis ap ranje rad. Sa gen la cheri w ap gade konsa? M ap gade w k ap ranje, k ap ranje. Kounya w bon. Pa fouye nan pòch mwen non, m pa gen kòb. Non m pa t ap fouye men nan pòch ou non cheri. M ka fè w konsa m pran de dwèt men m pa fouye men nan pòch ou. Non cheri, pa fè sa. Tande non cheri, m anvi di w yon bagay wi. Ay la. Kòb non, m pa gen kòb cheri, mèt poze. Non, se pou ou mèt tèt frèt, e pa lajan m ap mande w cheri, m pa pral mande w lajan, ou mèt tèt frèt, ou gentan prèt pou kouri a. E menm si e kòb m te mande w, ou gentan prèt pou kouri a. Tande non cheri, e m pa vle pou janm twonpe m non cheri. Ah non, ah. Ah sa pa twonpe non, sa pa nan may mwen cheri, sa pa nan may mwen e sa p ap janm nan may mwen. Oh, sa gon ou gentan Non, w ap fè m nève, w ap fè m nève cheri. Oh, twonpe ou di la, twonpe ou di la, twonpe, ah mwen. Yon bèl timoun tankou m p ap janm twonpe w monchè, men m pral fè, oh sa m ye la. Non, nou, laplipa gason pa janm gon sèl fanm cheri, nou pa janm gon sèl fanm vre. E sa fè m di w sa, tankou mwen menm, sèl ou menm ki ye m p ap janm al twonpe w, paske sèl ou m ki ye m renmen w m p ap janm al twonpe w. M ka di w sa ou pa twonpe m cheri paske mwen menm m renmen w, e nou menm gason nou pa janm gon sèl fanm. Nou mèt gen madanm nan kay nou gen 5 fanm deyò a ankò. Monchè sa w di a e pa manti vre non, la plupart des garçons. Men e pa mwen menm, m pa youn ladan. Non men cheri poukisa w gentan fache konsa? M ka di w sa si w pa youn ladan, ou pa bezwen deranje paske w byen di si w pa youn ladan, ou pa bezwen deranje pou sa, poukisa w gentan fache a si w pa youn ladan? Ah si w gentan fini wè mwen menm m ka nan twonpe w, bon m pa menm gen kòb pou m ap okipe pou m ap okipe yon sèl fanm nan m al twonpe w, m al chèche lòt fanm met sou, m al chèche lòt bil met sou bil mwen ankò. Non dèfwa nou menm nou pa benyen gen lajan non cheri ou depi ou fè sa ou jwenn devan fi a sèlman nou konn satisfè nou bon dèfwa nou pa menm benyen gen lajan e gen fanm ki salòp tou kap avè nou san nou pa ba yo yon goud. Non cheri pa bezwen pè m pap twonpe w sa pa nan may mwen menm alò m pa konn pou ou menm pi devan paske m konnen fanm nou menm fanm e tèt poul nou ye ou konprann sa m di w la pi devan ou menm ou gen Fanm se tèt poul nou menm nou se tèt chat. Non, m pa rive jiske la. M di w fanm se tèt poul paske nou fè plizyè bagay deja ki pwouve tèt poul nou ye. Dèfwa nou konn ap byen viv nan yon relasyon, pou n al chèche yon lòt kòk, pou n ap netwaye, pou n ap foure. Oh. Men mwen m pa de moun sa, e sa m t ap di w cheri. M pa t di w sa pou fache, ou gentan al kanpe beleng konsa. M pa t di w sa pou fache. Non, cheri. Men mari m yo, sa m pa ka di w la. Dakò cheri. Dakò cheri. Sa m nan ki pou m pale l fè m pa gentan vini. Oh cheri! Cheri, ban m di w, e, m ap tann ou lontan. Gade, gade, ban m di w, dènye fwa, a fè dènye fwa ou fè m sa la, ou, talè, poko, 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 tann, tann, poko. Oh, ou pa respekte moun. Men cheri, ou pa bezwen fache pou sa. Ou konn kijan mesye a ye, fò m te pran san. Ki mesye? A kilè nou gen randevou? Men cheri, ou konn kijan bagay yo ye, cheri. E ou konn tout bagay, m pa bezwen di w anyen ankò. Talè, a di mesye a gen respè, mwen m pa gen respè. Woy cheri, se pa respè ke ou pa gen, cheri. Se pa sa. Kisa l ye? Men ou konnen defwa fò m jere bagay yo paske li pa konnen si m avè w, pa vre? Èske m ka vin chache pwoblèm mete cheri pou relasyon nou kraze? Non, m konnen ou pa t ap vle relasyon nou kraze, pa vre? Yon tenten mesye. Sa vle di yon rès, se lè moun ap pran rès fanm ou. Kòman rès fanm nan cheri? Ou p ap respekte m? Non, ou pa ka di men mesye, e sesi e sela, mesye ap gen respè mwen, m pa anyen. Non, men ou pa ka ap trete m de rès fanm. Wè m sanble yon rès fanm, gade m byen pou wè, men. Gade m byen pou wè. Wè m sanble yon rès fanm? W ap rele m rès fanm nan. Enben depi fanm pa pou ou e rès fanm monchè, e rès y ap ba ou. Kounya la, ou ka wè la, mesye a sot byen pilonnen w la. Mesye a sot pilonnen pou ou, ou vin pot ti rès la ban mwen la. Paske m konnen m t ap vin jwenn ou, m pa t ap ka fè anyen avè l. Li pa gentan fè anyen? Non, m pa gentan fè anyen avè l cheri. Pandan de sa cheri, tèt ou lèd wi. Tèt la lèd li sal, ou pa lave tèt ou non. Oh, amor. Oh, bebe. Kòman ou ye menm? Eh, m ap mache nan wout la, m te tèlman anvi wè w. Bon, men bebe, m pa t panse w t ap vini. Paske m panse w bay sa vag wi mwen menm. Oh, non. Oh, on krèm timoun tankou w, figi won, bouda won, tete won. Non, bon. Oh, a monchè, bèl cheve, cheri, non, oh, oh, bay sa vag. E kounya la, e si mari m nan te la menm? Pa pale de mari w, cheri. Ah. Non, monchè, fò m pale de li paske w ka kraze relasyon m. Gad kijan w ap antre la, gade. Kounya la, si mari m nan te la. Li pa la. Li pa la. Ebyen, m konnen l pa la, men si l te la. M t ap fè bak. E 4 je m genyen. Bagay la pa ka konsa tande paske m pa vle pèdi relasyon m. Ou wè, maten an m ap pale avè l, m p ap janm twonpe l. M tou di l m p ap janm twonpe l, li menm tou li di li p ap janm twonpe m. Ou p ap twonpe l non. Èske w avè m tou? M avè w tou, men m konnen m p ap twonpe l. Men si l vin la, li ka panse twonpe m ap twonpe l. Non, w ap tou di, w ap tou di, w ap tou di konsa m se yon nèg k ap bay travay, m te vin tcheke w m bay travay. Fò gen dyalòg wi cheri. Paske lè n ap fè bagay yo, fò n analize yo, pou n konn sa n ap di, pou n konn kijan n ap fè bagay la, pou si an ka ke misye ta vin kenbe nou, nou jwenn yon pawòl nou ba li, ou wè sa m di w la? Ou gen nanm, wi, ou gen nanm toujou. Eh, m p ap ba w manti, fò m ta fè yon ti karese. Ebyen, ann al nan otèl, bebe, ann ale. Wi, cheri, m pa gen yon goud. Epi ou bezwen karese ki bò anndan pa, non, manti, m p ap ka pase tan anndan kay la, non. M p ap asepte, non, non. Ou pa bezwen panse, ou pa bezwen di, non, m p ap asepte w anndan kay la. Non. Anndan kay la, m pa vle, non. E kot kay la? Kòman kot kay la? Ay, sa e kay. Anndan. Sa e kay. Sa e, ki sa e kay la? E la m ap dòmi wi. Kòman sa e kay la? Non. Ann ale. Ki bò cheri? Ou poko di m ki bò n prale tou non. Cheri ou di m ann ale, ou poko di m ki bò non. Kòman ki bò n prale a? Non men cheri ou pa ka fache konsa toujou non. Ah, monchè, ou te konn sa n ap vin fè w di m poko di w ki bò. Nou pral nan otèl jodi a cheri. Otèl? M gon goud nan mouda m w ap pale de otèl la. Men kote m prale cheri? E deyò nan raje a la m pral bay paske la e nèg isi a m ye. Ki raje cheri? Nan pye bwa sa yo nèg isi a m ye. Oh non cheri, men ou pa konn kiyès k ap pase la ki ka wè m cheri, ou konnen se yon bagay an sekrè n ap fè, kounya lè m al antre la, e ki, ou pa konn konnen si m p ap kwaze yon moun anba raje a. Ki sekrè sa w ap di m anba raje, ki sekrè sa? Lè m gen kòb m pa konn mennen w nan otèl? Ah cheri, m konnen ou konn mennen m cheri, men la monchè cheri, la pa bon, la pa bon cheri. Li bon. Men gade jan m ap gad tout lòt bò teras la, m pa konn lè m antre nan mitan raje a, men la pa bon cheri, la pa bon. Monchè, gon kote la m te konn kraze lontan, lè m te piti. Li bon, m dwe nèg isi a m ye, m wè tann ale, m pral. Ou konn kraze anba tè kisa? Lè m te piti. Yo chaje fanm. Non, m pa chaje, e nèg isi a m ye la m grandi, la m fè tout afè m. Ay, ay, ay. E la m fè reto, filo, tout bagay mwen. Ann antre. Men cheri, m pa renmen la cheri. M p ap antre cheri, m pa renmen la baby. Machè, e sa m pa renmen an. Men cheri, konsa w pa ka fè pou n annik al peye yon otèl pou nou fè bagay la, chache yon lòt kote. Ki peye otèl sa? M di w m pa gon goud nan mouda m w ap di m peye otèl. An m al chache yon lòt kote cheri. Ki lòt kote? E la k ap bon m di w. Men cheri, ou pa byen fache pou sa nan. Non, m pa t ap janm vin tranpe, m pa t ap janm antre la tou, m ta kite yon nèg vin koupe tèt mwen la, sa e sanwont mwen, m ta kite yon nèg vin koupe tèt mwen anndan la. Enben ou pa gen kòb, ou pa gen kòb otèl epi w ap di ki bò. Non, cheri, kote pou wè. Gon raje bò isi a la. Gon raje bò isi a. Valè raje ki gen bò isit la. E ladan m fè nevyèm, e ladan m fè twazyèm. A di, m konn bout raje sa byen. M ka di kote nou fonksyone. Ki fonksyone ki. Eh, talè, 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 sa w vle di pa la? Ou fè filo ladan l tou? Non, m pa fè filo, m pa fè nan filo. Nan katriyèm m fè, twazyèm. Wi, kounya la ou fè twazyèm nan, kounya la sa w vle fè? Gen yon bèl pye bwa nan raje sa. Ou wè, li tou fèt an fòm, ou wè fòm bagay nan otèl yo? Tankou ou ka pran bat chat. Depi m ap yo ladan, Vagabon, peye kòb ou tande avèk ou. Non, bebe, men si w renmen m fò aksepte sa, mwen m pa gen kòb, cheri. Non, monchè, m pa ka aksepte sa nan men w paske mari m nan pa janm fè l pou mwen. Mari m nan e nan otèl li mennen m. Kounya la m pa ka twonpe l avèk yon nèg k ap mennen m nan raje. Non, cheri, fè sa pou mwen, fè sa pou mwen. M gon bagay nan senti m la. Men gason ayisyen toujou gen bagay nan senti. Ou gen madanm ou gen bagay nan senti. Ah non, m pale, madanm mwen prèske pa ret sou li menm, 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 prèske pa ret sou li. Mari m nan otèl de luxe li mennen m, m pa ka aksepte raje nan men. Nan raje a nan ve, nan raje a. Si m ap twonpe l, fò m twonpe l pou yon bon bagay. Ann al nan raje a, nan mwa k ap vini an, m ap ba w kòb la. M ap touche. Kounya, an. M ap touche, wi. Fò w tann, jodi a 10. Oh. Manke 20 jou toujou. Non monchè, m pa nan bagay sa. Fè sa pou papi, fè sa pou papi. Kounya la, ok ban mwen. Kòb otèl la, w ban mwen. M ap ba ou l. Ou gen nanm toujou. N ale, n ale. N ale. Retire kilòt ou nou. N ale cheri. E pa kraze ou vin kraze? Pè raje sa. Pè raje cheri, n ale bebe, n ale, n ale, n ale. Kòman talè a? Yo di w retire kilòt si w ap bagay. E konsa yo. Oh! Poko, cheri. Sa m wè la? E sa m wè la mwen m bezwen konnen sa sa ye. Sa w vin fè la nèg sa ou menm? Sa w vin fè la ou menm avèk fanm sa la, sal. Ou kwè w te di w pa t ap twonpe m? Wè, ou pa bezwen fè tande. Kou m rive lakay la, m ap pete yon jou. Fanm ou p ap twonpe m nan? Kounya e la a sa ou vin twonpe m, non m pa gen lòt fanm, m pa konsa. M ap pete yon jou tande lè m rive lakay la. Ann ale cheri. Lè m rive lakay la n ap jwenn. Kilè w rive lakay w ap fè kisa? Ann ale cheri. Lè w rive lakay w ap fè kisa? E twonpe w vin twonpe m la wi. Talè nou pral okipe la. Lè m rive lakay la m ap. Kibò w pral okipe a? Sa vle di w pral twonpe m vre? Mwen t bon madanm mwen fè sa. M vini. Animal nan ale cheri ann ale. Baba.